e dosye k vin jwenn mwen la, e nou bare kòmandan Dedye nan pisin k ap pran lang avèk Matyas. Dosye k vin jwenn mwen la, kòmandan Teddy nou bare k ap pran lang nan pisin avèk Matyas. Yon gwo koze sa. Bagay yo pa piti non. E jan kòmandan Teddy frekan, kounye a se kòmandan Teddy k ap pran lang ansanm avèk Matyas nan pisin. E lafen di mond wi mesye. E lafen di mond wi mesye. E dosye ankò kòmandan Teddy, imigrasyon debake nan chòf Fantom nan la, yo jwenn kòmandan Teddy, yo mare kòmandan Teddy de bwa de do, yo flanke l nan machin jòn nan. Oh Jezi. E gwo koze wi, anpil pale, anpil pale, yo mete kòmandan Teddy atè. Men zen. Gwo koze mesye! Kounye a la ou wè kòmandan Teddy la, lè l sou entènèt la pran pòz frekan, foli frekan, ou wè, m pale nou deja. M pale nou deja mesye, depi se nan cho sa la, m ap dekale bout grenn nou la.